menm ankò. Oh, fanm sa menn e pa tann dat manzè rele m la, li di m l ap vin la menn. M gen enpresyon fanm sa pa renmen m vre non menn. E depi w wè manzè vin la, se lajan l vin mande m. Wè se yon dènye lajan m ap ba fanm sa. M gen plis ke 5 mwa a yon fanm menn, menm yon ti bizou w pa janm fè pou mwen. Tann, kijan? Chak jou w vin la menn ou vin kote m se yon sèl bagay lajan, lajan, lajan menn. Ebyen, oh, ebyen atè m ap ranmase lajan. Oh! Oh menn, rive menn, rive. Wè jodi a Senyè, tanpri papa, fè fanm sa e pa lajan l vin mande m non papa, m konnen w gran, m konnen w pisan, fè l ban m yon bagay non. Mete l pou manje. Vini, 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 pòt la ouvè cheri. Oh, bèl bebe, kòman w fè bèl konsa, kòman w ye? Ou byen bebe, fèmen pòt la. Tout bagay anfòm? Oh, ou bèl, dat m ap vin la cheri, mwen m gentan konnen se manti w ap ban mwen, tèlman m pa vrèman gen konfyans nan ou menm w ap ban m manti lè konsa. Kòman w ye, kòman w ye? Sa w pot pou mwen la cheri? M te tèlman anvi wè w, wè ou di m ap vin la kè m ouvri, m pa pran manti m kòmanse ap bwè ti alkòl mwen jis pou met yon ti koulè sou mwen paske madanm mwen di m l ap vin wè m. Baby, kòman w grangou dèyè kòb ou vini an? Ou serye? Ou vin a menm konvèsasyon sa ankò? A chak moman ou wè m, si se pa yon bagay ou bezwen achte, se grangou grangou, si se pa tenis ou ki chire, a baby, se tankou yon biznis w ap play avè m. Ou wè bebe si m bezwen. M konnen si w bezwen cheri, m konnen ou avè m vre, fòk mwen envesti kòb mwen nan ou menm baby, men omwen fòk montre m mwen menm avè w nou ansanm vre, ou poko janm fè yon ti bo pou mwen? Nou ansanm baby men se pa konsa. Jiskaprezan se nan bouch nou ansanm. Ou poko janm fè yon ti bo pou mwen non baby. Omwen m ta di ke nou ansanm vre men tout ti lajan m gen chak ou vin wè m, se swa ou grangou, oubyen ou gon bagay ou bezwen achte, oubyen fòk ou al peye tèt ou. Met tchòpè andeyò. Men baby omwen omwen moutre m ke gen yon lanmou omwen oh baby. Gen lanmou men jodi a pou mwen sa cheri. Avan m bay kòb la baby omwen moutre m gen yon bagay oh oh. A bò bouch. Oh gad lavi. Ou se wè lavi. E sak renmen an? Ki kote ou konn pase wè 2 moun ki renmen tout bon ap bo a bò bouch? Baby oh mwen, m konnen e vye nèg andeyò m ye. Men oh mwen baby wap fèm santi e nan stil jan ou bè wap pranm imajine w si m gentan ap bwè ti alkòl mwen. Bon m pa la pou m ale w serye. Wap dekouraje m nan renmen an, imajine w chak ou wè m son sèl bagay se lajan lajan lajan. Oh mwen ou poko janm banm on ti prèv, on ti prèv de l'amour, yon ti bo mouye kon di yo kon a baby oh mwen kot lanmou an. Imajine dat m gentan ap pran lajan chak ou wè m. Baby se lajan wi, chak ou wè m se lajan. E m pa janm, e m pa janm nèg a tèt m toujou ap fimen m nan pòch mwen ba ou, ba ou, ba ou. Mwen k pou ba ou wi baby, men omwen tou lòt bagay yo sa k pou ban mwen tou. Se ou menm wi baby. Pa fè koken, pa fè koken. Ti bizou, ti karès, ti pase men nan tèt, fè m santi m ap viv. Fanm yo Ayiti. Ok, ou wè, ou wè jodi a baby. M gen ou kòm ou di m ou grangou. Mwen kwè nan ou menm wi baby paske m konnen grangou fè mal. Ok ou grangou. M ap ba w lajan ou pral manje. Pwochèn fwa lè w tounen baby omwen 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 gen pitye pou mwen non. Oh oh si m te ka jwenn yon lòt fanm m t ap pran yon lòt fanm wi. Oh ba ou genlè melanje yo. Mwen renmen w tout bon men si mwen m ap gade lajan konsa mwen ap gade chak vin la se lajan lajan oh ti lajan preske fini m apèn touche ti kòb sa nan travay mwen m pap ka baw m pap ka baw anpil non m pap ka baw tout non m ap baw sa lajan baby pou oh pou manje ki valè manje pran sa pa sifi. M ap ba w lòt sou li. M ba w de. Sa e lajan. Ah baby oh! Tankou biznis vre, èske w renmen m? Kòman w di m renmen w men sa pa lajan. Se chak lajan m ba w ap di li pa ase baby. Se non se sou tounen. Kontwole pou wè konbyen li ye. Se sou tounen ankò. M ap ba w toujou baby. Oh! Men nan ti piti yo m kòmanse èske m ka nèk rale gwo 20 dola, gwo 100 ewo, gwo 50 dola ba w? Bat bravo, bat bravo, bat bravo! O mwen, o mwen. Pa gen ti piti ankò non. Epi men lajan an. Men ok, ok. Pran, pran, pran 20 dola sa met sou li. Wè pou pwochèn fwa. Wè pwochèn fwa, se vre m renmen w, kè m se pou ou men si m wè ke ou pa pou mwen, m ap reziye m, si e tèt mwen pou m touye pou m viv san ou menm, si e kò m pou m pran m lage anba la m viv san ou menm m ap fè l paske imajine w baby, ou fin fini ak tout ti byen m genyen. Lòt jou la ou di m ke ou bezwen achte, m bliye kisa ou t ap achte la. Se ti bèf ke m genyen la m voye vann andeyò la pou m ba w lajan baby, omwen gen konsyans pou mwen. Ok al manje baby, pwochèn fwa, pwochèn fwa, pwochèn fwa pou banm yon bagay. Ou pa janm moutre m ke nou ansanm vre non baby. Vye fanm sa fèm twòp vre, eskize m paske m di vye fanm paske ou konnen mwen renmen w ap fè m fache. Mache baby. Tchaw, pa kite ti gason koze avè w non. Mezanmi, chak jou yon fanm vini, yon fanm vini, oh oh. Lajan, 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 lajan. Ki ayisyèn nan ki konsa, hein? Se youn nan la m pral lage m nan blan, hein. Oh oh. Gyèt manman w.